n'a pas de propriétaire. Est-ce que vous savez bien? C'est pour vous dire que tout le monde peut apprendre. Se pou sa jodi a nou nan CAG, Collège Adventiste de Gonaïves, kote ke nou vin prezante w WhatsApp Elèv. WhatsApp Elèv, se yon show kote ke nou menm nou eseye pale avèk timoun 2000, elèv lekòl, ki gen yon pakèt bagay nan tèt yo, ke y ap pataje avèk ou, ou menm ki se pwofesè, ou menm ki se elèv. Jodi a la mwen antoure de yon pakèt elèv, e kòman w santi w jodi a avèk an inifòm, epi w ap lanse de mesaj pozitif avèk tout moun k ap gade w atravè lemond? Bon, mwen santi m fyè e mwen fyè de tèt mwen e mwen fyè de lekòl ke mwen ye a tou e de paran m. Waw! Li fyè de tèt li, de lekòl ke l ye a. Kòman w santi w avèk yon inifòm sou ou jodi a? E w ap lanse de mesaj ke lemond ap gade w. Mwen santi m fyè avèk inifòm ki sou mwen an paske m pa fè pati de moun ki pa ka ale lekòl, moun ki pa ka aprann. So, mwen fyè anpil e m kapab itil sosyete m a nenpòt moman ke m tèmine etid klasik mwen. Waw! Li kapab itil sosyete l a nenpòt ki moman. Sètadi ke ou li vle tèmine etid klasik li. Lè w tèmine etid klasik ou pa egzanp, kisa w ta renmen aprann? Lè m tèmine etid klasik mwen, m anvi aprann jiridik, syans jiridik, syans ekonomi, e m 7 an medsin nan pati chiriji. Waw! E a èl sèl li vle aprann yon pakèt bagay, donk li menm li gen anpil rèv. Pa egzanp ou menm jodi a, èske w vle pataje rèv ou ou genyen avèk moun k ap gade w jodi a? Wi, bon mwen menm mwen ta anvi vin fam dafè epi stilis. Waw, fam dafè epi stilis. Donk ou santi ke fam dafè w ap kreye biznis e kote ke w ap fè anpil lajan, men kisa w ap fè avèk lajan sa yo? E tou dabò mwen vle, m pa fin di ke mwen nan mizè, men mwen vle retire manman m ak papa m kote yo ye an, e answit ede timoun ki nan lari yo, kòmsi timoun ki lopital, ki paran yo pa gen ase mwayen pou kapab trete yo, mwen vle fè don avèk sa. Waw! Li vle e li menm konpòte l an mesèn, mesèn vle di se yon moun k ap ede san ke l pa atann anyen an retou, oke. Donk jodi a la, jèn gason, gen anpil jèn gason k ap gade w ki panse se mete pantalon byen ba, se kenbe yon zam ki fè de yo yon jènjan, ki fè de yo yon moun nan sosyete a. Kisa w panse? Non, sa se nètman diferan pa rapò avèk mwen menm ki vin lekòl. Sa w di a, li pa bon. Dèske vin lekòl se pou aprann, pou itil peyi w. Mwen menm mwen vin lekòl, rèv mwen se devni yon sitwayen onèt pou peyi a. Donk, met sou e pantalon sou degre, fè de se bagay ki Ki alankont de sosyete a. Ki alankont de sosyete a, li pa vrèman bon. Waw! Alò, mwen santi mwen antoure de jèn responsab. E m santi n ap pataje anpil bèl bagay avèk moun yo la e k ap gade nou atravè lemond nan WhatsApp Elèv e ki fèt sou radyo Wave FM Haïti. Èske o aza nou sonje yon bagay ke yon pwofesè te di nan yon klas yon jou e ke n ta renmen pataje avèk moun yo? Mwen menm m vle aprann de nou tou. Èske n sonje yon bagay yon pwofesè te di nan klas la, pa egzanp? Ou sonje? E pwofesè ar plastik mwen an, Mèt Rojo, li te di m ke tout sa n ap fè, li gen ar ladan l. Pa egzanp, penyen m penyen an s on ar paske m ba l fòm, ekri m ekri an s on ar paske lèt yo gen fòm ladan l. Waw! Donk, la, li fè apèl a la bote, se sa? Wi. Waw! Pwofesè plastik, ar plastik. Donk, jodi a la, CAG s on enstitisyon ki vrèman ap inove, li mete ar plastik lekòl la. E jodi a nou menm, ki mesaj ou ta renmen voye? Gon pakèt jèn fi ki panse se met les, al nan pwogram, al nan bwat de nwi, men lekòl la pa enterese yo. Sa w panse, ki mesaj w ap voye bay medam sa yo? E daprè mwen menm, kisa m te kapab di, se tout jèn ki gen yon demen pou prepare, se pa pèdi tan, se pa pran plezi, paske plezi lan gen yon tan, men pou prepare pou demen w, pou prepare de vi w, se li menm ki plis enpòtan, paske se ou menm dabò. E pa egzanp, m ap pran egzanp sou mwen menm, e mwen menm se sou mwen paran m konte, sa vle di e m gen pou m fè byen pou yo, e sa tou yo pa t gintan aprann, se mwen menm k ap aprann tou. Se sou mwen yo konte, se espwa m, sou espwa m yo mete. Alò m te kapab di pou yo kapab, e paske avan sa, e reyisit lan, se ou menm. Se kòmsi se sou yon teren ou te ye, epi balon an se nan pye w li ye. Sa vle di ke objektif ki nan tèt ou, se pou franchi, pou fè gòl. E nenpòt atakan ki vin sou ou, pa gen kanpe. Waw! Vi a li rezime se kòmsi se yon teren foutbòl medam mesye e se ou menm ki pou degaje w pou fè gòl la, pou reyisi lavi w. E jodi a la nou vle pataje yon lòt bagay, nou sonje yon lòt bagay yon pwofesè te di nou pa nou vle? Bon, m raple m ke pwofesè chimi pa m nan, Mèt Aniscar Joseph, li te egzije nou e l te ban nou anpil konsèy pou nou mete ni baz yo, pou nou konn tout atòm yo, pou nou konn tout valè yo, tout valans yo pou nou mete yo nan tèt nou paske san yo menm nou p ap kapab fè yon pwoblèm chimi. Waw! Donk ou tou pwodige konsèy sa avèk jèn ki ta renmen e konpoze byen nan chimi. Wi. Donk nou estime ke Ayiti l ap byen mache oubyen nou gen yon bagay ke nou wè k p ap mache? Etanke jèn k ap reflechi, peyi a ap byen mache oubyen peyi a p ap byen mache oubyen gen yon bagay, yon konsèy nou ta renmen bay? Ok. Pou mwen menm, peyi m p ap byen mache. Sa se si, peyi m p ap byen mache. Paske gen twòp elèv, gen twòp timoun ki poko ale lekòl, ki poko konn kisa ki rele chita sou yon ban lekòl. Genyen tou ki nan lari, ki pa ka manje, ki pa ka bwè lè yo vle. Bon, mwen menm, mwen jwenn chans lan. Pòt konsèy mwen pou nou tout. Tout sa ki lekòl yo, ale lekòl, mete yon bagay nan tèt nou, paske lè nou abiye, lè tèt nou bèl, deyò nou ap bèl, fò anndan nou bèl tou. Mesdames, messieurs, c'était avec vous les élèves de CAG, Collège Adventiste de Gonaïves. E m panse yo lanse yon mesaj ki trè pozitif ba ou menm k ap gade yo atravè lemond. E quelle fierté, mesdames, messieurs, m antoure de yon pakèt elèv k ap aprann mwen de bagay ke mwen menm Sa fè lontan depi ke m kite lekòl e jodi a m ap aprann. Se si ke ou menm w ap aprann tou. E n ap remèsye elèv Collège Adventiste de Gonaïves yo, yo menm ki trè pozitif e ki gen de mesaj pozitif ke y ap lanse. Ou menm pran konsyans, si yo menm yo elèv ki gen inifòm sou yo, yo lanse mesaj sa yo pou ou, ou menm fò w pran konsyans pou n kreye yon lòt modèl sosyete. Medam, mesye, Radio Wave FM mete antèn li sou lakou Collège Adventiste de Gonaïves e nou voye sinyal edikasyon an. Collège Adventiste voye sinyal edikasyon ba ou atravè lemond. N ap repete ansanm avè m. Collège Adventiste de Gonaïves. N ap repete l fò. Collège Adventiste de Gonaïves. Toujours plus haut. Toujours plus haut. N ap panse pou yon demen miyò. Nou vle tout jèn peyi a pran responsablite nou. Menm jan jodi a, mwen pran responsablite m. Mèsi. Check it out.